Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl la. Jodi a se kou nitrisyon an, kote e gen yon abòne ki poze yon kesyon, ki mande m ki diferans ki genyen ant idrat de karbòn e glisid. M ap fè nou konnen idrat de karbòn e glisid se de mo fransè, men yo vle di menm bagay. Idrat de karbòn oubyen glisid. Anba a, mwen mete l ant parantèz, an kreyòl. Bon, jodi a, kisa nou pral pale? Nou pral pale ki kantite ou ka jwenn nan chak kantite, ki aliman ou ka jwenn plis idrat de karbòn ladan l. Nou pral bay chak aliman sa yo nan 100 gram. Aliman sa yo nan 100 gram sa yo, si w ta peze 100 gram nan chak sa nou pral montre yo, ki kantite idrat de karbòn ou ka jwenn ladan l. Se yon fason, nou pral di sa, se yon fason pou chak moun, lè w pral manje, ou konnen chak jou fò w manje, nan tout sa w ap manje, fò w jwenn 60 pousan idrat de karbòn ladan l. Nou pral bay aliman ki genyen plis idrat de karbòn yo. Nou pran mayi an premye. Mayi, se youn, la m fè yon konvèsyon pou nou, m mete yon kilo ki egal a 1000 gram. Se pou moun ki pa chonje yo, se yon kilo, se 1000 gram li ye. Mayi a genyen 20 gram e de idrat de karbòn. Si w ta peze 100 gram mayi, ou pran mayi, ou peze kit mayi moulen an, ou pran 100 gram, ou peze 100 gram ladan l, w ap jwenn nan 100 gram sa gen 20 gram ladan l ki idrat de karbòn. Lòt yo pou lòt bagay. Men sèlman idrat de karbòn gen 20 gram, si w ta peze 100 gram idrat de karbòn. Ti bagay sa yo n ap gade a la, m prezante yo, se pou paske yo an jòn, gen moun ki konn di yo gen mayi ladan yo, pafwa gen fabrik tou ki mete, ki di gen mayi ladan l. Sa yo, e nitrisyonis yo pa prezante l kòm bagay ki vitamine oubyen ki bon e pou lasante. Moun vle manje l, ou manje l paske w renmen l, men se pa bon l bon. An nou pran egzanp farin, tout farin blan, blan yo, farin frans, farin manyòk, tout farin blan yo, si w peze 100 gram ladan l, genyen 30, plizoumwen 32 gram idrat de karbòn. Sa vle di yon moun ki ta pran 100 gram mayi, an nou pran yon ti mamit ou ki dwa genyen anviwon 1000 gram, ou ta pran 100 gram de mayi, ou jwenn 32 gram idrat de karbòn. Tankou pen, la nou genyen, si nou ta manje 2 ti pen konsa, e lè w manje l, w ap jwenn plizoumwen 50 gram idrat de karbòn nan 2 ti pen. E lòt yo se 100 gram, sa li menm 2 ti pen konsa, oubyen ou ta di 100 gram tou, ou peze 2 ti pen konsa, w ap jwenn 50 gram idrat de karbòn nan 2 ti pen konsa. Pa konsekan, yon moun ki ta pran. Pa bliye non, kòm farin gen idrat de karbòn, yo fè pen an avèk farin, e sa k fè li gen idrat de karbòn. Sa se yon pen ki gen yon manba ladan l. Sa vle di si yon moun ta manje yon pen a manba, ou pran, ou manje anpil idrat de karbòn, paske doub idrat de karbòn. Paske farin nan ki fè pen an gen idrat de karbòn, e manba a gen idrat de karbòn. An nou pran egzanp, e nou genyen pistach la, e genyen E si w ta peze 100 gram pistach, nan 100 gram pistach sa, w ap jwenn 16 gram idrat, plizoumwen 16 gram idrat de karbòn. Se yon bò men, yon bò men 100 gram lan ta ye. Yon bò men pistach, si w ta manje l, ou jwenn 100 gram, ou jwenn 16 gram idrat de karbòn. La nou gen diri, moun yo toujou di diri pa bon, pa itil, non, diri a gen idrat de karbòn, diri se youn nan manje e ki genyen anpil idrat de karbòn. Nou prezante tout manje ki gen anpil idrat de karbòn. Yo gen 28 gram idrat de karbòn. An nou pran egzanp sik, e sik wouj, sik krèm, nou gen pou nou retounen sou li, paske sik la gen diskisyon ladan l. Men pou kounye a, m ap konseye nou manje kann, paske kann nan gen idrat de karbòn, siwo myèl tou, li gen idrat de karbòn. Ebyen mezanmi, se konsa, se la nou rete. Nan pwochen kou nou pral prezante sou nitrisyon an, nou pral moutre e grès yo, ki grès ki bon pou manje, ki grès ki pa bon pou manje. Ebyen, konsa tou mwen ka rive.